Nan uityèm vèsè, pandan w ap chèche li, m ap li konsa, Li di, L'Éternel est élevé au-dessus de toutes les nations. Sa gloire est au-dessus des cieux. Qui est semblable à l'Éternel notre Dieu? Il a sa demeure en haut. Il a dressé le regard sur les cieux, sur la terre. De la poussière, il réduit les pauvres. Du fumier, il relève les indigents pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Bondye beni w. Mwen, moun bò kote w la, di Jezi Kris se repons la. Tèm nou aswè a se Jezi Kris se repons la. Jezi Kris se repons la. Jezi Kris se. Gade yon lòt moun ankò, di Jezi Kris se repons pwoblèm ou an. Jezi Kris se repons pwoblèm ou an. Jezi Kris se repons Men byeneme, tèks ke nou li aswè a, dans le psaume 113, se yon ekriti de salmis David. Nou kapab di liv Sòm yo se liv ki ekri pou eksplike kontantman pèp Izrayèl la, pou eksplike jwa pèp Izrayèl la. An dòt mo, nou kapab di sòm yo, yo se de kantik. Menm jan anndan liv Chan gen de kantik, men lè li wè sòm yo, yo se de kantik pou pèp sa eksprime kòman Bondye bon. Men byeneme, lè w ap li nan 1 Samyèl, listwa rakonte gen yon fanm ki se Àn. Àn, mè byeneme, Àn te konnen yon moman ki difisil nan vi l. Àn te konnen yon moman de dezespwa, yon moman de doulè amè nan lavi l. Ebyen, Bib la di ke Àn priye Letènèl. Àn lamante nan pye Letènèl. Paske Àn pa t ka anfante. Depi kou semèn nan, m ap reflechi e m ap panse avèk tèks sa. Paske tèks sa pale avè m dabò. Pou l montre m ke Jezi Kris se repons la, pa gen lòt moun ankò ki se repons la, se Jezi Kris. Se vre m gen anpil pwoblèm ki vin sou wout mwen, m priye, se vre. Mwen pa ka jwenn solisyon avèk pwoblèm nan. Se vre, mwen konsilte dè sèvitè, m konsilte dè savant, mwen konsilte dè zòm de Dye. Se pa yo pou konsilte, se konsilte Bondye. Bondye beni. Ebyen, mè byeneme, Bib la di ke Àn nan yon dizè, Àn nan moman ki difisil. Pandan ke Àn pa ka anfante, Àn ale vè Eli. Àn ap eksplike avèk Eli doulè l. Eli pral di avèk Àn, ou sanble sou. Men byeneme, gen pafwa se pa sou w sou. Gen pafwa, men byeneme, se pa bwè ke w bwè. Se sa k anndan w la. Bondye beni. E se pa vin nou aswè, men byeneme, Jezi Kris se repons la. Dan Lèsòm 75, sa l di, se pa ni de loryan, se pa ni de loksidan ke vyèn lelevasyon. Lelevasyon soti nan Bondye. Bondye beni. E Bib la di ke moun ki gen pouvwa pou l bese a, se Letènèl. Moun ki gen pouvwa pou l leve tèt la, se Letènèl. Men byeneme, pa konnen si se yon maladi ki fè w ap mache tèt bese. Aswè a m vin pou Jezi Kris se vre. Sa fwa ki m vin pou aswè a Jezi Kris se vre. Jezi Kris se repons la. Lè tansyon an vini pou l fè w mache tèt bese chak jou w pral lopital, se vre gen bagay ke doktè wè li enposib pou doktè, aswè a m vin di w Jezi Kris se vre. Si w kwè l, bay Jezi Kris yon aplodisman aya. Men byeneme, gen moun ki gen fanmi yo Ayiti. Yo pa wè nan ki kafou pa gen randevou k ap bay pou premye an pral antre. Li pa t gen randevou k ap bay, men akòz de ou menm ki nan liy nan vin di w aswè frè Moïse, oblije gen yon randevou ki bay. Akòz de ou menm k ap priye, frè Luckson, oblije gen yon randevou ki bay. Paske fò fanmi ak fò w. Mwen vin di w aswè Jezi Kris li se re. Randevou mèt pa t ap bay, men piske m se yon òm de Dye, m nan liy nan, men oblije gen yon kout gido ki. Bondye beni nou. Nan tout fanmi an, tout moun mèt te fèt, yo pa t anfante, yo pa t ka fè timoun. Yo mèt te fè konbyen tan nan jenerasyon an? Paske lè yon fanmi modi, li modi de jenerasyon an jenerasyon. Lè yon fanmi modi, li modi de katriyèm jenerasyon. Men aswè a m vin di w kèlkeswa fanmi an te modi, aswè a m vin di w se yon bèl. Ou pa beni, ou pa resevwa l. Amen. Akoz se ou k ap priye, ou son ou son beni. Ah, li pa gen espwa ankò. An dòt mo, lè n ap reflechi, sanble Ann ale lopital, sanble doktè di avèk Ann kisa? Lavi fini pou li. Tèks la di nou kisa? De la poussière il réduit le pauvre. Du fumier il relève les indigents. Pour faire asseoir avec les grands et les grands de son. Men byeneme, lè Jezi ap leve moun, kote l soti avè l? Li soti avè l trè, trè ba. Se sa k fè le psalmiste David se yon òm, nou kapab di, lè Dye ap gade le psalmiste David, se yon òm ke Bondye wè ki nan fason ke l vle a. David pral ekri yon sòm ki se sòm 23, David pral di kisa? Ou ranje yon tab pou mwen kisa devan tout è? Devan tout ènmi m yo. David te kondane, mè byeneme, pou l te viv nan raje. Non David pa site, mè byeneme, paske David, se li menm ki te dènye ne nan fanmi li. Paske selon lalwa Izrayèl, dènye ti gason ki fèt la, li kondane pou l viv nan raje. Aswè a m vin di w, mè byeneme, ou pa kondane, ou son beni. Paske nan Ezayi chapit 41, le vèsè 10, sa l di, Car je suis l'Éternel ton Dieu, je viens à ton secours. Ne promène pas des égards inquiets, et je te fortifie de ma droite triomphante. Bondye beni w. Si w kwè aswè a, mè byeneme, Letènèl li ka leve w. Si w kwè aswè a, Letènèl li ka beni zantray ou. Si w kwè aswè a, Letènèl li ka marye w. Men sèlman fè lafwa. Àn pa gen espwa ankò, mè byeneme. E Bib la di ke Àn rive nan yon moman, Àn rive nan yon sitiyasyon, Àn plere, Àn kriye, Àn ale vè Eli. Men Àn santi, alelouya, nan li menm li pa gen opòtinite pou l fè pitit ankò. Lè tout pòt fèmen devan w, mè byeneme, Jezi Kris gen dènye mo a. Bondye beni w. Konbyen moun ki kwè sa aswè a, Jezi Kris gen dènye mo a? Mè byeneme, m vin di w sa aswè a. Kèlkeswa vale ki te devan w, li ka transfòme an vale de mirak la. Bondye beni w. La parole de Dieu di kisa? Kèlkeswa vale de baka ki te devan w nan le Sòm 84, li di, Heureux ceux qui placent en l'Éternel leurs appuis. Ils trouvent dans lesquels les chemins tout tracés. Quand ils traversaient la vallée de Baca, il la transforma en vallée pleine de sources. Kèlkeswa vale de baka te nan lavi w, nan lavi pitit ou, nan lavi mari w, nan lavi madanm ou, aswè depi w kwè li, Letènèl ka transfòme l an vale de mirak. Bondye beni w. Aswè legliz la dwe pase nan yon nivo de vale de baka a vale de mirak. Bondye beni w. Dye pa rele w, mè byeneme, pou w rete ke nan fanmi w. Dye rele w se pou w mache tèt wo. Dye rele w, mè byeneme, se pou w leve tèt ou. Ou pa ka fè vi w ke w ap mache tèt bese. Ou pa ka fè vi w, mè byeneme, pou w ap mache nan desepsyon. Dye rele w, mè byeneme, se pou l ranje yon tab pou ou devan tout ènmi w. Si w kwè sa, resevwa l. Bondye beni w. La parole de Dieu dit, puisque Anne gen yon òm mirakile nan, mè byeneme. Anne gon Samyèl ki anndan l. Yon Samyèl, mè byeneme, ki son pwofèt, mè byeneme. Yon Samyèl, mè byeneme, ki son nonm ki saj, mè byeneme. Samyèl pa ka fèt nan nenpòt dat, mè byeneme. Samyèl pa ka fèt nan nenpòt epòk, mè byeneme. Piske Samyèl. O tanpri, Senyè Dye, m vin pou aswè a, pwoblèm pa w la, o tan make, o tan fikse, Bondye ap pase sou kote l. Nan maladi pa w la, o tan make, o tan fikse, Bondye ap pase wè w. O nan pa ka anfante a, o tan make, o tan fikse, Bondye ap pase wè w. Nan pa ka marye a, o tan make, o tan fikse. Gen moun, mè byeneme, yo fè vi yo ke y ap travay. Yo travay di se vre. Men yo pa ka reyalize anyen. M vin pou aswè a. O tan make, o tan fikse. Bondye ap fè w reyalize yon bagay nan vi w. Bondye beni w. Èske w kwè sa aswè a? Paske menm jan m te di l talè a, piske Samyèl, li se yon wen de Letènèl. Samyèl se yon òm ki gen anpil gras anndan l. Pandan ke Samyèl, ebyen, gen manda pou l fèt. Ebyen, Samyèl gen manda pou l fèt. Men byeneme, Àn ap fòse. Àn pral di avèk Letènèl, si w fè m kado yon pitit gason, m ap vin ofri l an sakrifis. Men byeneme, gen bagay, si Bondye fè l pou ou, èske w ap dakò pou w ofri l? Gen bagay, si Bondye fè l pou ou, èske w ap dakò, men byeneme, pou w remèt li pou ou? Bondye beni w legliz la. Gen bagay Bondye poko fè, men byeneme, se paske w poko dakò remèt ou tout bon vre ba li. Bondye beni w. Dye pa dakò sèlman sakrifis. E menm jan ke li di nan 2 Samyèl chapitre 15, li di kisa? Lobeyisans li vo mye ke le sakrifis. Dakò obeyi avèk la pawòl de Dye aswè a, e Dye ap leve tèt ou. Dakò obeyi avèk sa Bondye di aswè a. Sa lòm panse ke Dye pa t ka fè a, l ap fè. Bondye beni w. Dakò obeyi. Bondye beni w. Se pa travay di. Dakò obeyi. Bondye beni w. Gen moun, mè byeneme, nan vi yo, yo pa fè efò, men yo dakò obeyi a la vwa de la pawòl. E menm jan ke li di avèk Jozye, nan Jozye chapitre premye, le vèsè 8. Piske Jozye te dakò, li te li liv lalwa a, li pa kite l pase nan bouch li, li medite l jou avèk nwit. Li di ke Jozye, tu auras du succès dans toutes tes entreprises. Poukisa w pa ka fè siksè? Bondye beni w. Poukisa Jozye te fè siksè, w pa ka fè siksè? Jozye kanpe, mè byeneme, li kanpe jounen an. Kot sa Jozye te fè w pa ka fè l la? Jozye kanpe, Bib la di, Jozye priye, Jozye kanpe jounen an. Kèlkeswa sa Jozye te fè, ou ka fè l tou. Li di nan pawòl li, Voici les miracles qui a crié mon nom. Mè byeneme, mirak ke Dye ka fè pou ou. Ou mèt te bwè yon pwazon ki vyolan, ou mèt te bwè yon brevaj mòtèl, men depi w kwè nan pawòl li, ou p ap mouri, paske w pa ka ale anlè. Li di nan pawòl li, mè byeneme, pou yon branch nan tèt ou p ap rache si l pa ba l pèmisyon. Bondye beni w. Depi w kwè nan pawòl la, mè byeneme, Dye la pou l pwoteje w. Bondye beni w. M vin pou sa aswè a. Dye pa la pou l pwoteje w paske w legliz la, mè byeneme. Dye pa la pou l pwoteje w paske w bay kò w nan pawè a. Dye pa la pou l pwoteje w paske w vin legliz la chak jou. Dye la pou l pwoteje pawòl li anndan w. Men mè byeneme, depi w pa respekte pawòl de Dye anndan w, Dye pa gen manda pou l pwoteje w. Bondye beni w. Dye la pou l pwoteje pawòl li anndan w. Toutotan, men sèvitè David di kisa? M ap sere pawòl la anndan m pou m pa peche kont ou menm. Men depi w sere pawòl Bondye anndan w, Dye gen manda pou l pwoteje w. Bondye beni w. Èske w kwè sa aswè a? Dye di avèk Izara, piske w konn pawòl mwen, piske granparan w yo konn pawòl mwen, paske papa w, Abraram, pa t dakò pou l sèvi dye etranje yo, ke granparan l yo t ap sèvi a, granparan l yo t ap sèvi Baal, granparan l yo t ap sèvi Molòk. Li di nan Jenèz 26, vèsè 12, desann a Karan. Lè w rive a Karan, se pou w seme, w ap resevwa o santip. Konbyen moun ki dakò pou l seme aswè a? Bondye beni w. M vle pou legliz la rive nan yon nivo, lè pou legliz la seme, se pa fòse pou yo fòse w seme. Se paske kisa? Ou konnen lapawòl de Dye, donk ou dakò pou seme. Piske w seme avèk jwa, w ap rekòlte kisa? Avèk kisa? Avèk alegrès. Kisa l di nan pawòl li? Nan kalandriye Bondye li diferan ke kalandriye lèzòm. Nan kalandriye lèzòm li gen lendi, li gen janvye, li gen fevriye, li gen mas, li gen avril, li gen me. Nan 7 jou de semèn yo, li gen lendi, li gen madi. Men pou Bondye, mè byeneme, li diferan. Dèfwa w panse si l pa fèt an me, l ap fèt an jwen. Dèfwa se pa sa Bondye ap tann. O tan make, o tan fikse, Dye ap eklate w. yon mèvèy. Dye a pral eklate yon mirak. Nan Jan chapit 8, yo mennen yon fanm bay Jezi, yon fanm pèt de san, yon fanm ki pèdi ran sosyal li ann Izrayèl, yon fanm, mè byeneme, ki gen 12 zan, mè byeneme, pa gen moun ki fè ka de li, men piske Dye ap pase nan vil la, Dye di fanm sa, m oblije fè yon bagay pou li. Bondye beni. Konbyen moun la ki kwè Bondye ka fè yon bagay pou yo? Fanm pèt de san, e se pa efò pa l tèlman pèsonèl ke l te fè, men li te trè entelijan. Li annik manke wòb mèt la. Kiyès ki vle manke wòb Jezi aswè a? Èske w vle manke wòb Jezi aswè a? Nan maladi a, manke wòb Jezi. Nan pa ka anfante a, manke wòb Jezi. Nan pa ka marye a, manke wòb Jezi. M pa konn pou ki rezon. Dye ap pale avè w aswè a, li di w se repons la. Bondye beni w. Repons pwoblèm nan, Jezi Kris se re. Jezi Kris se re. Ou pa bezwen wè yon pwofèt, Jezi Kris se re. Bib la di ke menm jan frè Moyiz t ap ansenye maten an, li konn pwoblèm ann Izrayèl, li konn famin ann Izrayèl, li konn wa ke yo rele Agabis. Agabis pwofetize. Lè sa a, mè byeneme, pa gen manje ann Izrayèl. Konbyen tan Izrayèl an famin? Izrayèl an kriz. Piske Izrayèl, li te rejte Jezi Kris kòm Mesi. Agabis pwofetize. Li di Dye gen pou l pase vizite nou. Konbyen moun ki kwè sa aswè a Dye ka pase vizite w? Men byeneme, Bib la di, yon òm de priyè yo rele Pòl. Pandan Pòl nan prizon avèk Silas, pa gen espwa pou Pòl ankò, men byeneme, lavi fini pou Pòl avèk Silas. Dye pral sisite yon tranbleman de tè. Konbyen moun ki kwè Dye ka sisite yon tranbleman de tè aswè pou yo mete yo deyò? Nan pa ka fè pitit la, Dye ka sisite yon tranbleman de tè. Nan pa ka marye a, Dye ka sisite yon tranbleman de tè. Se ou menm sòt Dye ka sisite yon tranbleman de tè pou frè Robert aswè. Kote men èske w kwè sa? Sè Francky Dye ka sisite yon tranbleman de tè. Sè Jacques, sè Patrick, sè Guy Dye ka sisite yon tranbleman de tè. Sè Jimmy, pa konnen nan ki pwoblèm nou ye. Frè Nixon, Dye ka sisite yon tranbleman de tè. Gen moun ki pa site non, men Dye ka sisite yon tranbleman de tè. Frè David, sè Berthy, Dye ka sisite yon tranbleman de Dye pral sisite tranbleman de tè a. Ebyen, gon jerolye k ap siveye Pòl e Silas. Ebyen, mè byeneme, Bib la di kisa? Dan lanui, Pòl e Silas, yo reyini, mè byeneme, yo t ap chante de kantik ki pou lesyèl tou. Dye di, piske kantik sa yo, yo rive nan zòrèy mwen, piske kantik sa yo, se de moun ki nan nesesite, mwen oblije desann. Mwen oblije al vizite yo. Mè byeneme, gen bagay. Se pa sa ke dyab vwe, se li an pèsòn menm. Bondye beni w. Èske w kwè sa, aswè a? Ebyen, Dye sisite yon tranbleman de tè. Li mete Pòl ak Silas deyò. Lè Pòl ak Silas, yo pral deyò, Jewolya pral kriye, Jewolya pral plenyen. Ebyen, Pòl ak Silas pral retounen. Ebyen, Jewolya pral mande Pòl avèk Silas, kiyès ki mete w deyò? Ebyen, Pòl ak Silas pral pran glwa pou tèt yo. Yo te di, se Letènèl dèzame ki mete yo deyò. Ebyen, Jewolya te aksepte Jezi Kris. Jewolya te di, kisa pou m fè? Ebyen, pou m genyen menm moun sa w gen nan vi w la. Ebyen, Pòl ak Silas pral di yo, kwè o Senyè Jezi Kris, ou menm avèk fanmi w n ap sove. Bondye beni w. Gen bagay, mè byeneme, se kwè pou kwè pou kwè l. Pòl ak Silas, yo te bay Jewolya, ebyen, mesaj la, ebyen, Jewolya te sove. Men aswè a, mè byeneme, pa konnen ki pwoblèm ki nan vi w. Pa konnen ki difikilte ki nan vi w. Gen sèvitè k priye, se pa pwofèt pou wè. Se pa òm de Dye k ap soti lwen pou wè. Aswè a, se yon kesyon de fwa. Sa l di, depi w gen lafwa, yon ti grenn montad, ou va di kisa mòn yo e yo va deplase. Aswè a, byeneme, bi nou se kwè pou kwè. Depi w kwè nan pawòl li, ebyen Dye li menm l ap pase kisa? A fòs ponyèt li, ebyen pou l paske kisa l di nan Ezayi chapitre 59? Se pa men ki twò kout, se pa zòrèy li k bouche, men gon pwoblèm. Bondye beni w. Ou oblije konsilte pwoblèm nan, gon pwoblèm. Dye vle delivre w, se vre, men gon pwoblèm. Dèfwa se tèt di, Bondye beni w. Dye vle pase nan mezon pou l pase w, men Bondye, li gon difikilte. Aswè a m vin di w, mè byeneme, de la poussière il réduit les pauvres, du fumier il relève les indigents. Samyèl, mè byeneme, li gon ministè anndan l. Pandan Dye pral. pral rele Samyèl a lapèl. Yon premye fwa, Dye pral rele Samyèl. Men Samyèl pa gen antandman pou l tande vwa sa a. Yon dezyèm fwa, Samyèl pral tande vwa a. Men sou twazyèm fwa a, Samyèl prale vè Eli. Epi Eli pral di avèk Samyèl, di, Pale, sèvant ou e sèvitè w ka koute. Men aswè a, byeneme, m vin di w, lè Dye pale avè w, di l, Pale! Si w se yon fi, w ap di sèvant ou ap koute w. Si w se yon gason, w ap di, Pale! Sèvitè w ap koute w. E byeneme, gen dè fwa Bondye pale, nou pa koute l. Bondye beni w. De la poussière, il retire l'écho. Du fumier, il relève les intelligents. Pour les faire asseoir avec les grands et les grands de son père. Aswè a m vin di w, Bondye se repons la. Pwoblèm ou an, se sèl Bondye ki ka vizite w. Men byeneme, souvan m toujou di sa, nou nan yon jenerasyon de pwofèt. Men byeneme, nan jenerasyon sa n ye a, men byeneme, se pa pwofèt la k ap fè pou ou. Se pa apot la k ap fè pou ou. Men se lafwa Bondye beni w. Nan Bondye, se li k ap sove w. Men byeneme, tout moun ka bay pwofesi. Tout moun ka bay pwofesi. Men se pa tout pwofesi ki sa ki vyen de Dye. Aswè a m vin di w, se lafwa w ki pou grandi. Bondye beni w. Se lafwa w ki pou ogmante. Leve men w anlè, di, Seyè, donne nous de la foi. Di, Seyè, ogmante nou de la foi. Men byeneme, depi w gen lafwa, depi lafwa w grandi, w ap gen pasyans. Bondye beni w. Depi w pa gen lafwa, ou p ap gen pasyans. Men depi w gen lafwa, w ap pasyante. Yon moun ki gen lafwa, li toujou rete kwè. Yon moun ki gen lafwa, li pa konn wè ke li twò gran pou l marye. Bondye beni w. Yon moun ki gen lafwa, li pa wè l twò gran pou l anfante. Yon moun ki gen lafwa, li pa wè l twò ta pou l achte kay la. Men byeneme, gon moun ki t ap pale avè m nan jou yo. O, m gen konbyen tan m santi m ap travay mal, m poko janm ka gen kay, m poko janm ka gen machin. Sa se yon pwoblèm, Bondye beni w. Li pral kontwole tan n genyen, men li pa kontwole konbyen aksidan Bondye epanye pou li, Bondye beni w. Li pral di dat li la, li lè pou l te gen kay. Sa yo, kisa Labib la di, kisa sa t ap sèvi yon nonm pou posede tout lemonn an? E moun ki di sa, li pa gen bon. Li pa gen Bondye. Aswè a m vin di w byeneme, se pa tan yo pou wè. Nan yon klendèy, nan yon minit Dye ka leve w, nan yon minit Dye ka bese w. Si Penina li t ap kritike avèk Àn, ki te gentan gen sèt pitit, li pral pèdi tout. E Bib la pral di kisa? Moun ki pa t ka anfante al anfante sèt fwa. Aswè a m vin di w byeneme, Jezi Kris se repons la. Nan pwoblèm nan, pwoblèm ki mete dlo nan je w la, Jezi Kris se repons la. Pwoblèm ki fè w pa ka dòmi an, Jezi Kris se repons la. Pwoblèm ki fè y ap pale w mal la, Jezi Kris se repons la. Pwoblèm ki fè y ap chouchoute w la, Jezi Kris se repons la. Pwoblèm yo anpil. Nou konnen difikilte yo anpil. Men aswè a m vin di w, repons pwoblèm ou an, li pa nan men yon moun, li nan men Bondye. Repons difikilte a, repons maladi a, li pa nan men doktè, Bondye beni w. Gen ka gen ki depase doktè. Gen pafwa Bondye voye w lopital. Men w bezwen osi konsilte Bondye. Gen kote ke Bondye voye w, se paske li vle wè kè w, li vle wè nivo lafwa w. Aswè a m vin di w mwen byeneme, ke tout sa w ap fè nan vi w, ke w pran pwomosyon. E m pwofetize sa sou lavi w aswè a, moun ki pa t pran pwomosyon nan travay yo, fò n pran pwomosyon. Ou pa ka viv nan Bondye pou w pa gen pwomosyon. Bondye beni w. Ou pa ka viv nan Bondye pou w pa pran pwomosyon. Ou pa dakò avè m non? Ou pa ka vin, paske ou vin sou latè pou fè kisa? Ou vin sou latè pou fè kisa? Pou fè kwa? Ou vin sou latè pou epa? Ou vin sou latè, ou vin sou latè pou fè kisa? Pou enpakte. Kòman enpakte votre communauté? Kòman enfliyanse les gens de votre communauté? Kòman ou ka make epòk ou a? Li fasil byeneme. Pou yon sèvitè de Dye li fasil. Pou yon sèvant de Dye fasil. Men fòk ou dakò ret nan liy nan. Bondye beni w. Gen moun depi yo fin mouri dlo pa site ankò. Bondye beni w. Gen moun ki vin legliz la menm dakò yo pa dakò pou menm dakò yo pa dakò pou yo pale legliz la. Wap mouri, wap mouri non pase. Gen moun la ka mouri la m ap bliye non yo. M ap e pa vre? Gen moun la tèlman yo pa resevwa, moun yo pa dakò pou yo vin pale legliz la non. Depi w mouri non pase. Ou pa di li non wap site. Bondye beni w. Gen moun depi yo mouri non yo pap site. Fò te konn fon bagay, ou pa vre? Pou vin la ou chak jou lidè a degaje. Non. Ou vin la fòk ou travay. E pa sa m te vin fè Brezil mwen menm, se chay m te vin leve, se chodyè m te vin. Non, e pa chodyè w te vin fè Brezil avèk veso. Ou vin Brezil kisa? Pou epa. Kisa l te di avèk Jakòb? Izrayèl gen yon grangou. Li pral desann avèk Jakòb nan yon tè etranje. Sa l pral fè avèk Jakòb? Li pral fè Jakòb pral prepare kisa? Pou famin ki gen Izrayèl. Ki gen Izrayèl. Poukisa w la? Poukisa w la? Ou la se paske lè gen famin an Ayiti, lè gen pwoblèm pou kare. Ou pa reponn non, Bondye beni w. Poukisa w la? Lè gen pwoblèm an Ayiti, lè fanmi yo nan difikilte pou ka e. Ou pa pou ka ede pwoblèm nan gentan la, se konsa reyèlman. Poukisa w la? Ou la pou ka re? Ou la pou ka reponn. Epi Bib la di ke Jakòb desann. Gen dizèn an Ejip. Tèlman gon ministè pwofetik sou fanmi sa. E Bib la di ke Jozèf pral desann an Ejip. E Jozèf pral devni premye minis an Ejip. Izrayèl nan grangou. Kiyès ki pral voye manje? Se Jozèf. Jozèf pral nan prizon. Men Jozèf pa t defann tèt li. Jozèf te di Jezi Kris se repons la. M vin pou aswè a. Jezi Kris se repons la. Pwoblèm nan, Jezi Kris se repons la. Nan p ap travay la, Jezi Kris se repons la. Nan p ap peye kay la, Jezi Kris se repons la. M vin aswè a, se pou pran bon somèy. Bondye beni w. Aswè fò w pran bon souf. Gen moun, oh, tèt fè mal sa pote m ale. Depi fò l ap pote w ale, sa l ap fè l ap E w ap mouri n ap chante anlè w. Bondye beni w. Ou pa ka nan Bondye pou w ap panse dega. Oh, vant fè mal sa e li k ap touye m. Rele fanmi an epi m oh, vant fè mal e li k ap pote m ale. Poko? Gon pwoblèm. Si Jezi Kris se repons la, Jezi Kris ki se doktè dè doktè, èske l te di w se li k ap pote w ale? Bondye beni w. Kretyen pa panse negatif. Si vant fè mal la vle pote w ale, l ap pote w. Men se pa mwen menm ki pou ba l otorite sou mwen pou l pote m ale. O mezanmi, m gon razè. Oh! Sa kretyen? Kretyen pa plenyen pou la? Gon pwoblèm, Bondye beni w. Si w se yon sijè de benediksyon, e pa vre? E w ap plen, w ap plenyen. Kote moun ki nan lemonn yo pa di kot Bondye w la, Bondye beni w. Ou tande kretyen kounye a w ap plenyen. Kretyen plenyen ke payen. Ou pa ka kretyen pou w ap plenyen de tout fason kote fò kote la. Sa w pote la, lajwa. Kretyen se lajwa kretyen pote. Lontan lè w rankontre avèk yon kretyen ki sa? Ou di kretyen sa li pral sou la, li pral soulaje w. Depi kretyen an vini, monchè sot fè transfè la, m pa ret yon dola ankò. Sa vle di kote w ap mande l prete, e pa vre? Li gentan pake tout pwoblèm yo ba ou. Jacqueline te mouri an Ayiti, se yon ansyen zanmi. Ti Jak te mouri an Ayiti, li te mande m. La konpran? Gon pwoblèm. Gon pwoblèm. Si Jezi Kris se repons la, kretyen pa pè. Kisa l di nan Sòm 37? J'étais jeune, j'ai vieilli. J'ai kisa? Je n'ai jamais vu le juste abandonné et sa postérité en sa Bondye son. Mezanmi byeneme, depi yon kretyen nan mande, li tout bagay li pa kretyen. Bondye beni. Ou ka gen pwoblèm, pa vre frè Jimmy? Men kretyen pa ka fè vi l ap mande chari. Ou ka gen difikilte, ou ka pa gen kòb, men kretyen pa ka fè vi l ap mande charite. Bondye beni. Ou pa dakò avè m? Pou kretyen ap mande charite, men frè Moïse. Pou kretyen ap mande charite, Byeneme, m te rive nan yon sitiyasyon m te di, m p ap travay, sitiyasyon an difisil se vre, m pa nan anyen. Gen moun k ap chache rejwenn mwen ban m bagay. Mwen di m pa bezwen. M di chache travay pou nou mete m. Bondye beni w. Kounye a kretyen w ap parese po w. Y ap pote jakèt, vye vès. M pa bezwen. Si nou vle ede m, M son jèn chache travay pou m men. Ni a kretyen depi l rive nan yon kote, depi yo pa ba li kote a pa. Ayisyen menm depi l pa jwenn menm. Depi li pa jwenn, Ayisyen renmen di moun mèsi. Fò w goumen pou moun di w mèsi, byenneme, ou pa ka fè vi w. Ou se moun w ap di mèsi. Sa Bib la di gen plis benediksyon pou moun k ap bay ke moun k ap resevwa. Ap tann. Bondye beni w. Lè w vin legliz la depi nan papòt la, papa w kraze kou a. Anndan legliz se pa kote kisa povrete chita. Nou dakò non? Yo fè n konprann lè n vin legliz la se vre se la tout pwoblèm chita men se pa vre. Ou pa konnen depi w legliz la se la povrete chita depi w vin la ou dwe non se pa vre Bondye beni w. Depi w ap travay ou pa ka mal. J'étais jeune, je vieillis, je n'ai jamais vu le juste abandonné. Nan Jenèz chapitre 17, gon gran nonm ki se Abraram. Dye wè ke Abraram pral devye. Epi Dye pral di avèk Abraram, ou se yon sous de benediksyon. Li pral di Abraram, sonje sa m te di w. Epi li pral di Abraram, sois intègre et marche devant ma face. M vin di w sa aswè a. Sois intègre et marche dans la face de Dieu. Ke Bondye kapab leve w an dignite. E m vle w panse pozitif. E rete moun ke w ye a, kèlkeswa kote w pase, panse pozitif. Paske w nan Bondye. Paske li di nan pawòl li, pitit li p ap mande l yon pen pou l ba l yon wòch. E pitit li p ap mande l yon pwason e pou l pran yon sèpan ba li. Vin di w aswè a, ou se yon moun ki gran. Ou nan Bondye, ou gran. Ou se yon gran, ou prale lwen. Ke Dye pèmèt avèk ou. Ou make epòk ou a sou tout fòm. Ke Dye pèmèt avèk ou menm. Ou fliyanse, ou enfliyanse kominote a. Lè te pa t la, nan nenpòt kominote ou pase, ke Dye pèmèt ke ou enfliyanse kominote a. Ke Dye nan gras e nan amou li kapab leve w an dignite. Se pa ni de loryan, se pa ni de loksidan que vienne l'élévation. Lelevasyon soti bò kote Bondye. De la poussière il retire les pauvres, du fumier il relève les indigents, pour les faire asseoir avec les grands et les grandes de son père. Nan mitan nou pa gen endijan. Nan mitan nou pa gen moun ki pa kapab. Piske nou nan Bondye, nou tout ki la, nou se de moun ki kapab. Men fòk nou dakò pou panse pozitif. Fòk nou dakò pou nou rete, ebyen, avèk lafwa, avèk konfyans. E m kwè Bondye li menm nan gras li, nan amou li, nan fidelite li, li kapab ogmante fwa nou. Li kapab pèmèt ke nou gen yon fwa ki fèvan. Menm jan ke Jak di nan Jak chapitre 5 vèsè 12. Li di, lafwa jis la, li se yon lafwa ki fèvan. Piske nou se dèzòm, nou se dè fanm ki jis, ke lafwa nou grandi davantaj, ke nou viv Bondye, ke nou viv Bondye, ke Bondye nan gras li nan amou li kapab beni w abondamman, ki swa ensi de Dieu.